Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou la avè w e nou kontan pou nou pote yon nouvo videyo pou ou. Gen yon moun ki te poze m yon kesyon, li te di m ke doktè lè m gen règ mwen, mwen tou kokobe. Li di m se kòd nan vant, se rele l ap rele e san li menm li vide anpil anpil sou li. E l te mande m kisa m panse li genyen. E m te di l, a Janèt, ou kwè se andometriyoz ou fè? Aprè sa m te eksplike l kisa ki andometriyoz la. Donk jodi a m twouve li nesesè pou m pale avèk nou de andometriyoz. M pwal di nou kisa ki andometriyoz la, ki tout bagay li gen ladann, ki danje li gen ladann tou, e nou pral di w tou, si w ta fè andometriyoz, èske w ka ansent, èske lè w gen règ ou san ap vide anpil sou ou, èske lè w gen règ ou tou w ap santi anpil doulè. E konsa tou kisa w ka fè si w gen andometriyoz. Donk jodi a videyo nou pote pou ou a se yon bèl videyo, men n ap mande ou yon sèl bagay. Si w fèk vin chanèl sa, n ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan, ki se yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w, ki la pou ede w konsa w a viv pi byen chak jou. Sa ki vle di, si w poko abòne avèk nou, n ap mande w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo nou yo. E si w fin abòne nou, nou di w mèsi pou travay sa ke w ap ede nou fè a. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Menm jan m te di nan kòmansman videyo a, videyo sa se yon videyo ki vrèman enpòtan, m ap mande w tag 5 zanmi w oubyen voye videyo sa bay 5 zanmi w pou yo ka aprann de bagay sa. M konnen anpil nan nou, nou gen gwo pwoblèm, nou gen gwo doulè lè nou gen règ nou. Sa ka petèt yon ka de andometriyoz li ye. Se pou sa jodi a, m ap mande w ede nou a pataje videyo sa pou l ka rive pi lwen ke posib. Kisa andometriyoz la ye? Kontrèman avèk sa anpil moun panse, yo panse ke lè yon moun fè andometriyoz, se nan fè bagay li pran l. Men non! Andometriyoz la li pa yon maladi seksyèlman transmisib. Sa vle di, li pa yon maladi ke moun pran nan fè bagay. Pou nou ka ede w konprann pi byen kisa maladi sa ye, fòk ou konnen kisa ki andomèt la. Andomèt la, se yon tisi ke nou jwenn anndan matris fi a. Donk tisi sa se li menm ki anvlope anndan matris fi a. Lè fi a gen règ, se tisi sa ke n ap rele andomèt la, se li menm ki dekale, ki vin pwovoke règ la. Donk lè fi a gen règ li, se tisi sa li menm ki dekale, ki fè ke règ la li menm li kapab vide. Andometriyoz la, se lè ke kèk ti bout nan tisi sa ke yo rele andomèt la, rache epi ale nan lòt pati nan kò a. Nou ka jwenn kèk ti pati k ale nan ovè fi a, nou ka jwenn tou kèk ti pati k ale nan twonp fi a, konsa tou nou ka jwenn tou kèk ti pati ki rete anndan matris fi a. Men sa ki rete anndan matris fi a, li ale nan myomèt la. M ap fè nou konprann ke myomèt la se li menm ki responsab de kontraksyon matris la. Kounye a, sa k vin pase avèk tisi sa yo? Tisi sa yo menm, yo vin ap devlope tout kote nou sot site la yo. Pa egzanp, nan ovè la, nan twonp lan, nan myomèt la. Donk yo pral devlope nan espas sa yo. Epi natirèlman, depi fi a gen règ li, y ap kòmanse dekole. Men kòm yo pa nan plas yo, sa pral kòmanse bay fi a gwo doulè. E maladi sa li menm li ka menm fè fi yo menm pa ka fè pitit. Kisa ki bay maladi andometriyoz la? Selon syantifik yo, gen anpil anpil bagay ki ka bay yon moun andometriyoz. Pa egzanp, jenetik. Se nan jèn anpil fi maladi sa li menm li soti. Kote ke moun nan li menm li te gen gran paran n oubyen paran n oubyen yon matant li, yon kouzin li ki te fè maladi sa, e li menm tou sa ka vin ba li maladi sa. Gen anpil bagay, tankou pwodui ijyèn, pwodui kosmetik, lè a ki kontamine a. Tout bagay sa yo ka mete yon fi nan pozisyon pou li ka fè maladi sa ke n ap rele andometriyoz la. Ki moun maladi sa a konsène? Maladi sa a li konsène tout tifi nèt. Sètadi depi tifi a fòme. Men maladi sa a li plis frape moun ki rive nan laj pou fè pitit. Sitou moun ki ant 25 a 50 an yo. Si tifi a fòme bonè, wi li a risk pou li fè andometriyoz. Fi ki soti nan ras afriken an, sètadi fi nwa yo, n ap wè nou jwenn maladi sa a kay plis moun ki nwa ke lakay blanch yo. Fi ki bwè anpil alkòl. Nou konnen ke alkòl la li menm li se yon danje pou sante jeneralman fi. Medam yo sitou, an nou pa bwè anpil alkòl paske sa li menm li ka koz sa n ap rele andometriyoz la. Fi ki fimen anpil. Mezanmi fimen anpil yo. M wè nou tounen dragon nan bagay fimen sa. An nou jere tèt nou nan bagay fimen sa. Fi k ap manje anpil grès. Gen moun tout tan manje a pa tounen albèto nan men yo, swa manje a plen lwil, yo p ap manje alèz. Mezanmi an nou jere bagay sa paske sa se yon risk ki ka fè ou genyen andometriyoz. Yo remake tou fi ki wo anpil epi ki mens, fi sa yo gen posiblite pou yo fè sa n ap rele andometriyoz la tou. M ap fè konnen si ou ta fè andometriyoz. Premye bagay m ap fè w konnen, m ap fè w konnen ke gen andometriyoz ki pa bay sentom. Kounye a ou ka mande m kisa m vle di pa la. Men sa vle di ou ka gen maladi a, ou pa menm konnen si w gen maladi a. Pafwa se lè fi a remake l pa ka fè pitit, epi jinekològ la li menm l al fè yon bilan sterilite pou li, e lè sa a yo remake maladi a. Men konsa tou, gen andometriyoz kwonik. Sa a li menm, li mache avèk plizyè kalite sentom ki pwal varye selon tip de moun nan. Men pami sentom sa yo, gen sa n ap rele yon gwo doulè lè moun nan gen règ li. Swat moun nan pa ka sipòte, kote ke moun nan li menm li konn mare vant li, gen moun tou ki konn ap rele anmwey, bagay sa yo, sa li menm li vrèman difisil. Sa ka koz tou fi a li menm li vin gen emoraji lè l gen règ li. Sa ka koz tou fi a li menm li gen doulè lè l ap fè bagay, sa n ap rele dispareni an. Pafwa tou moun nan konn vomi pandan l gen règ li. Konsa tou ou ka wè moun nan li menm li gen doulè pandan l ap twalèt, pandan l gen règ li. Gen moun menm pipi y ap pipi sa fè l mal. Donk tout bagay sa yo se yon medsen ki pou di w yo. Kijan ou ka trete andometriyoz? Pami tretman yo, gen tretman a medikaman pou doulè, konsa tou genyen pou òmon yo. Men gen anpil fwa tou fi sa li menm li oblije opere. Si yo ta ba w medikaman pou doulè ou wè li menm li pa kanpe, medsen yo konn itilize tretman avèk òmon yo ke yo jije ki se yon bon tretman. Kijan sa fèt? Yo preskri fi a planin, men planin yo preskri fi a, se planin ti konprime a. Fi a, li pran konprime sa a chak jou. E wòl konprime sa a, se pou pèmèt ke ovè yo menm yo kapab repoze yo. E lè konsa li anpeche estwojèn, ki se yon òmon ki deklenche aktivite andomèt la, kidonk ki fè fi a gen règ la ap sekrete a. Depi òmon sa a pa sekrete, yo remake ke fi a li menm li gen doulè nan moman règ la. E lè konsa, yo oblije opere fi sa pou ka retire tout ti bout andomèt ki pa nan espas kote ke yo ta dwe ye. E gen kèk ka menm yo oblije retire matris la nèt. Sa pou nou kenbe. Andometriyoz pa yon maladi ke moun pran nan fè bagay. Men se yon seri de tisi ki kite matris la ki al devlope nan yon lòt espas. Maladi sa se fi ki fòme deja li konsène. Li bay gwo doulè lè fi a gen règ li. Genyen plizyè tretman ki ka ede yon moun avèk maladi sa, men se yon medsen ki pou ede w avèk li. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Wè valè bagay ou gentan aprann? M ap mande w voye videyo sa bay 5 a 10 zanmi w, e konsa wa va ede yo a soulaje de pwoblèm yo genyen an. M ap raple w ke maladi sa l ka fè fi a pa fè pitit. E nou konnen trè byen an Ayiti kòman sa ye lè yon moun pa fè pitit. Kidonk mezanmi an nou sove dè vi pandan ke n ap ede nou a pataje videyo sa, a ede nou a touche plis moun a videyo sa. Nou di w mèsi paske w t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa li menm li te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa, ede nou a rive pi lwen. E n ap raple w tou, si w fèk vin chanèl sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi anpil e kenbe la. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou te kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.